Sa k ap fèt, kòman nou ye? Jodi a, m vin fè yon repòtaj pou nou. Sijè an se, ki pi bèl feeling yon moun jwenn lè l ap fè sèks? Nou reyalize yon repòtaj ki vrèman, vrèman enteresan. Se te yon mikwo twotwa ke n te pran avèk plizyè lòt moun, n al nan inivèsite yo, n al lakay yo, n al pran repòtaj la. M ap kite w dekouvri kòman sa te ye, n ap tounen talè. Sèks, se yon bagay ke nan lang fransè nou di ke koyit oubyen rapò seksyèl, epi nan lang kreyòl la nou di fè bagay. E jèn yo kounye a, nan moman, sou rezo sosyo yo, yo itilize mo sa ki se plumen, ki mwen vilgè pou yo te kapab pale de fè bagay. Fò nou konnen ke se yon bagay ki vrèman kwense nan sosyete nou an. Paran yo, yo konn sa k sèks lan, men timoun nan li pa janm konnen l. Sèks lan tabou, se paske enstitisyon ki la pou ta fòme endividi an rann li tabou. Swa anndan fanmi yo pa vle pale de li, swa anndan legliz yo sakralize l, swa anndan lekòl ankò, li pratikman entèdi pou pale bagay sa anndan lekòl. Mwen panse ke pwoblèm nan li a la baz. Se edikasyon seksyèl timoun yo ki toujou mal fèt. Si sèks la se yon bezwen li ye e si se yon dezi. Se yon bagay yo mete nan tèt moun yo, kòmsi granmoun mete l, yo di konsa ke depi w pale de sèks, se de betiz w ap pale oubyen w pa respekte moun. Sèks, tout moun konn sa. Pa gon moun nan mond lan ki pa renmen sa k rele sèks sa. A vrè di, sèks son pla ke m renmen savoure, sa vle di m renmen tout jan nèt. Gen moun ki renmen fè sèks, gen moun ki renmen fè lanmou. Bak chay m renmen. Hein? Bak chay. Bak chay? Bak yo rele bak chay bouda m renmen sa. Ah ok, bouda. Bak chat. M renmen chwazi avèk ki nèg pou m fè sèks. Fò nèg la fre, fò l santi bon, fòk li nan gou m. Medam yo plis pale l antre yo paske kòmsi yo zanmi, menm gason yo tou, gason yo pale l antre yo paske yo zanmi, yo alèz avèk moun nan. Avèk zanmi fi, sitou, gon ti tèt zen pou yo bay. Si ta pou fè bagay lan, pitit, m gon ti tèt zen pou m ba w. Ban m non Alix, pitit gason m al fè yon ti bagay la pitit, men kijan nèg la tape m, nèg la tèlman koupe m byen. Kisa fè bagay la ye? Se yon rapò ki genyen antre de moun, le plus souvent se yon fi avèk yon gason, men li kapab tou de fi oubyen de gason. Konsa tou li kapab plizyè moun ansanm, nan lang kreyòl la nou rele sa krèy. Sèks la se kanmenm li pote plezi men kanmenm tou li se yon bezwen fizyolojik. Kò a konn mande l tou. Pou n ta pale de sèks anndan sosyete a san tabou, fò n ta retire l nan men kèk enstitisyon tankou legliz. Biblikman palan tou, yo di w pa fè sèks avan maryaj. Bi fè bagay la li menm se jwenn yon plezi. Tou depandamman de moun nan tou. Pi bèl plezi m jwenn lè m ap fè sèks. Se lè w ap souse tèt fanm nan. Kay fi an, mwen m se sèl bagay ki plis enterese m kòmsi m santi depi m wè l se yon fi k devan m. Lè fanm nan gon bèl tete k byen kanpe devan w, m pap ba w manti, m dèyè tout pati k nan kò fanm nan, depi m pa wè tete a m pa anfòm. Pa tete a, se figi l k atire w. Yon fi tou, lakay yon gason, gen yon pakèt bagay ki kapab atire l, tankou rega li, tankou lèv li, tankou pekto l, etsetera, fòm nèg la, tou sa, li kapab atire yon fi. Sa rive m souvan ke mwen wè yon gason li ap pase epi li fè efè sou mwen e ke m di konsa ke m santi ke m ta sou kabann avèk gason sa. Pou mwen, feeling pa m se lè y ap fè ti bèf pou mwen, epi avèk po kabann, epi bak chat. Lè m chita sou li, epi l ap mate mouda m. Men gen de moun tou ou konn kwaze sou wout ou. Kòmsi k just mete w kouche. M poko fè sèks. M pa konnen. M pa konnen, m pa kwè ke m renmen fè sèks anpil. Poukisa m di sa? Sa k plis atire w lakay yon fi, se fòmil li. Lè w di fòmil li? Fòmil li se kòman l fèt. Kòman l fèt la, gen fanm gen fòm koka. Wè tout bagay yo men yo konsantre nan tèt ou men men moun nan, kwis moun nan. Mizapa ke plezi yon moun ka jwenn nan fè bagay, li kapab tou ratrape de maladi. Se de maladi ke yo rele yo MST oubyen IST. Sa yo rele enfeksyon seksyèlman transmisib nan lang franse. Enfeksyon sa yo ka pran yo, se lè ou ale nan fè bagay avèk yon moun san ke ou pa pwoteje. E nou konnen youn nan premye mwayen de pwoteksyon ke nou genyen se kapòt. Ou konn wè yon fi, ou pale avè l, epi fi a tèlman domine w, ou konn rive lakay ou san w poko nan relasyon pwòch avè l vre, epi ou mastibe sou non l. Non, showbiz m konn fè yo tou. Ok. Èske yo konn panche tou, panche ba ou ba sa? Tout bagay, nèg baksay, tout bagay, pa repete lòt bagay yo, nou konnen sa yo remèt la. Nòmalman tout moun konn masturbe, ok, a yon peryòd. Wi, m konn masturbe m tou. E pa premye sa m gade non, e pa plimen an. Plimen an bon, nou konnen plimen an bon. Paske pou w al kot yon fanm, fòk ou gentan wè kijan w pral byen pase a fanm nan, m pap ba w manti. M te konn wè dam sa ap pase la, m gade wè se yon gwo fanm. E pa bouboun nan m wè monchè. E pa bouboun nan monchè, sekirite a. fanm nan, ki moun li ye, kòman m pral pase. Mwen renmen kòmsi lè m nan bra moun nan pou m santi m nan bra yon moun. Se kòmsi w pran yon linèt pou w wè moun nan toutouni menm si l gen rad sou li. M pa bezwen w anndan legliz lan, gon jan sè a pase devan w, bouda a souke, ou pa ka pa wè sa k anba rad la. Ou pa bezwen wè sa k anba rad la vre. Lè w wè yon jenn fi oubyen yon jenn gason ki anndan legliz pa vle pale de sèks, se nòmal paske nan Bib lan, li vin yon bagay ki sakre. Mank de sèks ka rann moun nan depresif. Mank de sèks ka rann moun nan pa renmen lavi l, bese nan estime de soi l. Gen moun m konn al nan fè sèks avè l kòmsi m deranje an apre. M santi m nwi, m raz lè m fin fè sa avè l. Etidyan nan medsin yo gen anpil, anpil, anpil bagay kòmsi y ap fè. Yo toujou ap etidye, yo toujou okipe, y ap pèdi nwit, etc. Yo toujou strese, ok. Paske lè egzamen rive, tèlman gen bagay kòmsi la pou yo fè. Se pwouve syantifikman ke sèks kòmsi li ede moun konbat strès. Donk, m ka panse se youn nan rezon ki ka fè ke ou tande yo di ke etidyan an medsin renmen fè sèks. Gen fanm fò manyen tete l, gen fanm fò se krèk li woule. Sa pral depan de ki moun li ye. M renmen lè m ap fè sèks, lè m ap chita sou nèg lan, epi l ap peze mouda m, l ap mate mouda m. Medikaman palan, pa vrèman gen yon pozisyon yo di ki adekwa. Gen moun ki renmen sou lè mennaj yo ap souse pwent tete yo. Mwen m plis renmen kòmsi lè w mande fanm nan voye yon ti foto ba ou. Menm si foto a l pa fin detay nèt non, men w gon ide kòmsi kisa ki kache anba sa w ap gade an la. Dòmi konn anvi pran w, kòmsi ou just pa regle anyen ki kouche w ap asiste lè dega. Olye w fè moun nan, se li k fè w. Lè kòmsi ou gen plizyè patenè, jan ou se yon fi, ou gen mennaj ofisyèl ou, epi apre sa ou ale, ou gen kòmsi lòt timoun deyò, lòt ti patnè deyò. Donk kounye a, kisa ki vin genyen? Ou ka gen mennaj ou a ki pa vrèman gen yon maladi seksyèlman transmisib, ki pa gen sida, men sof ke patenè ki deyò a li menm, li gen yon MST. Pèsonèlman, mwen pa ka di ke gen yon laj espesifik pou yon moun kòmanse fè bagay, paske sa ka rive yon jèn gen 20 lane e ke li poko janm antre nan relasyon seksyèl. Men li toujou bon pou pa kòmanse fè bagay nan yon laj kòmsi ki mwens de 15 an. M pa renmen moun sa yo paske m pa t jèn avè yo. Oh non men moun yo e yo pou renmen paske. Non m pa ka renmen yo lè yo t ap pase mizè m pa t avè yo. Se paske Kounye a la a se. Ti gengenn ki nan laj mwen yo. 25 yo m ap pran. Èske ou ka renmen yon 15? 15 non, 15 pa ladan. Men ou ka pran 2 15 ou mete l ansanm, li ba w 30. Fè 30. Ou ka pran l? Wi. Monchè m renmen bri an anpil, m pap ba w manti. Menm lè w ap pran yon jòf ou tande bri an sèlman se kòmsi la, menm si w pa wè, bri an gon jan l sonnen, bri an pa ka pa bon. Konsèy pa m pou jèn yo ki toujou ap fè sèks, se pou yo toujou itilize dè mwayen pou yo pwoteje tèt yo, pou yo te kapab pa atrape maladi ki seksyèlman transmisib yo. MST, gwosès prekòs. Konnen anpil enfòmasyon de patenè nou an. Rete fidèl avèk patenè nou an, menm si m konnen ke sa l ap ka difisil, men eseye rete fidèl avèk patenè nou an. An gwo se sa. Epi, pwoteje tèt nou, fòk nou konnen ke se mèt kò ki veye kò, prekosyon pa kapon.